Bonswa zanmi m yo, bonswa YouTube, bonswa Facebook. Sa pral depann de nan kilè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a se Maestro Beniel Louis ki avèk ou. Nou pral prezante w 10 prezidan ke yo arete deja aprè manda yo. Nou pral aprann poukisa yo te arete yo, nan ki peyi yo te prezidan, nan ki ane yo te eli, konbyen tan yo te fè nan prizon. Pa bliye abòne chanèl la pou kapab jwenn plis videyo. Ok, premye prezidan yo te arete. Misye te prezidan Pewou, date de 2011 a 2016. Misye se 65 kyèm prezidan di Pewou e yo te arete misye pou blanchiman dajan. Misye avèk madanm ni te twouve yo an detansyon pwovizwa pou 18 mwa pou blanchiman des avoirs. Yo estime pandan kanpay misye, misye te gen yon sòm kòb ke l pa t ka jistifye ki kote l te jwenn ni e ke li te oblije ap depanse l yon fason pou l te kapab fè l parèt pwòp. E misye ta pral twouve l nan menm prizon avèk yon ansyen prezidan ke l te arete lè l monte pouvwa a, ki te rele Alberto Fujimori. Li te akize prezidan Alberto de yon jesyon otokratik. Dezyèm prezidan rele Otto Perez Molina. Misye te prezidan Gwatemala de 2012 a 2015. Yo te plase misye an detansyon pwovizwa an septanm 2015 aprè l te fin demisyone. Yo te akize misye de yon rezo de koripsyon. Swa misye te fè anviwon 800 mil dola ameriken ki egal a 710 mil ewo an po de ven. Donk, yo jije misye an oktob 2017. Yo te plase misye nan prizon pou koripsyon. Twazyèm prezidan se Svetosar Marovic. Misye te prezidan Sèbi e Montenegro de 2003 a 2006. An 2016, yo te kondane misye pou koripsyon. Yo kondane misye a 3 zan e 10 mwa prizon. Yo akize misye de trafik denfliyans paske li te itilize pouvwa l la pou l te fasilite antrepriz yon pitit gason n achte yon tèren ki te nan yon stasyon yo rele Balnéaire de l'Adriatique an 2016. Pa bliye misye te prezidan de 2003 a 2006. Yo te akize misye pou koripsyon. Sa se peyi k ap konbat lakoripsyon. Katriyèm prezidan an se Alfonso Portillo. Misye te prezidan Gwatemala de 2000 a 2004. An 2010, yo arete misye nan peyi Gwatemala, kote ke yo te akize l pou blanchiman dajan. Yo estime ke misye t ap blanchi lajan nan yon bank amerikèn. An 2013, yo ekstrade misye nan peyi Lèzetazini, kote ke misye ta pral genyen pou l te pase 5 an e 10 mwa prizon pou toujou pou menm koz la, paske otorite amerikèn yo te akize misye de blanchiman des avoirs, misye t ap blanchi lajan nan yon bank amerikèn. Men, yo te deside enkli tout tan misye te pase nan prizon Gwatemala yo an 2010 nan kantite tan misye ta sipoze pase nan prizon Ozetazini pou blanchiman des avoirs. Misye te avwe an 2013 devan otorite jistis amerikèn yo, kote ke li te resevwa 2,5 milyon de dola an po de ven. Senkyèm prezidan se Charles Taylor. Misye te prezidan Liberya, 1997 a 2003. Yo te kondane misye an 2012 pou krim kontre limanite. Yo te kondane misye pou krim de gè. Te gen yon gè sivil ki te fèt an Sierra Leone. E misye te fè pli de 120 mil mò. Yo te bay misye yon pèn ki te egal a 50 an prizon nan nò peyi Angletè. E misye se premye chèf deta ke lajistis entènasyonal ta pral kondane aprè jijman nazi yo aprè la Segond Gè mondyal. Sizyèm prezidan se Moshe Katsav. Misye te prezidan Izrayèl de 2000 a 2007. An 2011, yo te mete misye anba kòd pou vyòl. Misye te an 2011, yo kondane l paske l te vyole 2 kolaboratris nan lane 1990 ki te minis touris. Misye te reponn wi, li te fè ak sa yo, li te asele medam yo, misye te fè ak de sibòdinasyon de temwen e misye te fè antrav a la jistis e yo te libere misye an 2016. Setyèm prezidan rele Manuel Noriega. Misye te gen lòt plis non toujou. Misye te prezidan Panama. Misye kondane an 2011 paske misye te fè disparèt dè opozan. Yo di misye pa t janm te prezidan lejitim. Se paske misye te chèf lame epi misye te vin akapare pouvwa a. Manda misye te kòmanse de 1983 a 1989. Misye te kondane a Pari pou 10 an an 2010 pou blanchiman dajan e misye te konn trafike dwòg. Misye ekstrade nan peyi l an 2011 o Panama e yo te kondane l ankò pou 3 zan pèn e pli de 20 tan de reklizyon. 3 zan pèn e yo te bay misye 20 tan de reklizyon. Pèn de reklizyon, misye gon pakèt dwa l te pèdi. Uityèm prezidan an se Alberto Fujimori. Misye se yon Pewuvyen dorijin japonèz. Misye te kondane pou krim kontre limanite an 2009. Yo akize misye ke misye te fè yon eskadron de lamò kont popilasyon pewuvyèn nan diran son manda. Manda misye te kòmanse 1990 a 2000. Donk, misye te fè yon masak sou vilajwa a ke li te soupsone ki pa t dakò avèk pouvwa l la. E misye, li te fè yon kanpay pou sterilize tout fanm endijèn. Misye te fè meurtre, misye te fè kidnaping. Yo te kondane misye pou 25 an prizon. Men an 2017, pou rezon sante misye, misye te benefisye yon gras prezidansyèl. Men fò m di w ke tou, se yon nèg yo te mete l yon ti kote l trè konfòtab paske l te gen anpil lajan. Nevyèm prezidan an se èks prezidan Brezil la, mesye Lula da Silva. E misye te prezidan de 2003 a 2011. Nou konnen sa pa fè lontan la a ke misye te an prizon o Brezil. E yo te arete misye se te toujou pou koripsyon. E misye genyen yon libète pwovizwa nan peyi Brezil. Sa vle di misye pa yon nèg ki lib jan nou ta panse a. Mesye Lula, yo te kondane misye pou koripsyon nan peyi Brezil e ke misye te libere pwovizwaman, men misye kapab toujou retounen anba kòd si nèg yo ta deside chèche endis kont li toujou. Dizyèm prezidan, se Slobodan Milosevic. Misye te prezidan Yogoslavi e yo te pouswiv misye pou krim de gè. Misye pa t jamè kondane. Misye te desede nan selil li nan peyi, nan Hay, yon peyi, yon vil nan Peyi Ba, an 2006. Yo te jije misye pou krim kontre limanite e misye te fè sa yo rele jenosid. Jenosid la, tout moun konnen, se lè ke ou bay yon sibstans avèk yon popilasyon ki kapab fè yo mouri an mas. Zanmi m yo, se te yon plezi pou m te avèk nou. Si sijè a te enterese w, abòne chanèl la, like, pataje. Abòne avèk nou sou Facebook, YouTube, Beniel Louis. E abòne avèk paj Facebook nou ki se Ekletik. Pa bliye pataje, pa bliye envite zanmi w ale pran menm ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou pou ke nou konnen kisa k ap pase nan peyi yo, pou ke nou kapab konnen bokou plis sou administrasyon piblik yo. Mezanmi, se te yon plezi pou n te avèk ou. Telefòn nou se 47 78 94 42. N ap envite w toujou rete fidèl avèk nou e n ap toujou rete fidèl avèk ou. Mèsi.